ke federasyon yo bay la, te fè yon entèvyou avèk coach lan, li vini la fè 4-4-2 a ke l panse gen moun k ap mande pou ki pa ta chanje sistèm devan Brezil, pou l pa ta al yon 4-4-2. Antrenè a pa dakò avè l, paske antrenè a li menm di li pa gon pwoblèm de sistèm. E askilparè, l ap parèt ankò an 4-4-2 devan jan l. Danley Jean Jacques, ou gen Dominique Simon, epi ou genyen Casimir. Ou gen dwa fè yon bagay, ou gen dwa fè l konsa. Ou fè Casimir jwe demi dwa, Danley Jean Jacques jwe demi defansif aksyal la, Dominique Simon jwe demi goch, men Dominique Simon se yon demi ki nan pozisyon de 8, men k ap fè travay demi defansif. Nan ka sa, nan ka sa. Demi defansif, epi ou mete Bellegarde dèyè 2 pwent ke l ap mete yo. Kounye a nan ka sa, ou meyè jwè Ayiti nan premye match la, ou ap mete l sou ban, Didson. Wi, nan 4-4-2, nan 4-4-2, Didson p ap kapab, nan 4-4-2 sa. Wi, e de sa. Didson p ap kapab ladan l. Paske, poukisa se Casimir mwen di ki t ap demi dwa a? Paske Casimir genyen yon kapasite de reaksyon, de markaj ki siperyè a pa Didson. Men Pepe, ou t ap pèdi wi, ou t ap pèdi an kalite paske ti lateral goch Brezil la, li pa enspire konfyans non. Sa m te wè avan yè a. Casimir ap toujou kapab monte. Se vre sa w di an, li gen, paske sa k rive ou di, foutbòl la menm jan avèk lavi, li ra, li trè ra pou w jwenn 10 sou 10 nan sa w vle fè a. Ou toujou gen yon ti mòso bagay ou manke. Brezil 82 a, li te gen Serginho kòm feblès. Brezil 82 a, tout Non, men, non, Pepe, èske Serginho sèlman? Valdy PS e ton mayon fèb tou. Kiyès? Valdy PS, wè, gòlkipè a. Se ton mayon fèb tou. Non, mwen t ap kontinye. M t ap kontinye. M ap di w, si Guardiola t ap chwazi nan gwo Barcelone nan, ou panse ke se Pedro l t ap genyen? Misye t ap jwenn yon lòt moun ki osi teknik ke lòt nèg yo epi ki osi dinamik, ki osi bondisan ke Pedro. Answit, nou kapab sonje ke gon moman, aryè santral, natirèlman, e pa Piqué avèk Puyol la. Piqué avèk Puyol la, se li te enpekab. Mascherano? Men, gon moman, Mascherano ap jwe aryè santral, misye fòse Mascherano jwe santral e l reyisi avèk li, men l t ap genyen mye si l te gon aryè santral ki rele Frank de Boer avèk li. Ou konprann? E nan ka sa a, mwen menm mwen kwè la kesyon ki kapab etènèl si Migné ap jwe 4-4-2 avèk Bellegarde akote de Danley Jean Jacques oubyen akote de Dominique Simon, ça ne donnera jamais le meilleur résultat de yon 4-4-2. Paske, tande, mwen evètye, mwen fòse nòt la pou m fè tout moun konprann sa k rele zòn demilitarize a, ou di. S on konsèp mwen te devlope nan Sporticibo. E m pa kwè pou tout moun Sporticibo nou yo, pou yo ta bliye eksplikasyon sa m t ap bay la. Te mwen bay li ankò. Yo di li an fransè, yo rele entre les lignes. Entre les lignes, se pa yon bagay ki twò konplike pou yon moun konprann. Ou di ou genyen liy defansiv ou, a proprement parler. Nou pa pale de blòk defansif. Ou gen liy defansiv. Liy defansiv lan, li konstitye de Arcus, AD, Delcroix e eksperyans. Yo fè yon liy. Kounye a, ou gen liy mitan teren w. Mitan teren an, ann di mitan teren ki te jwe nan match Ekòs lan, li genyen eksperyans agoch, li genyen Bellegarde, li genyen Danley Jean Jacques, epi li genyen Didson Louicius. E kounye a, ant premye liy nan e dezyèm liy nan, gon espas, èske w dakò avè m? Ann avanse. Ok. Ou dakò avè m ke genyen espas sa a? Se sa yo rele lentèliy. Yo rele entre les lignes. Li genyen yon entèval. Entèval sa a, Se yon zòn demilitarize, sa vle di ke pa genyen zam ladan l, pa genyen jandam ladan l, pa gen sòlda ladan l. Se yon sòlda ki pou ki kite liy pa l la epi l ap rantre ladan l. Swa se yon aryè k ap avanse, swa se yon demi k ap fè bak. Alò, ki avantaj ki genyen ladan l pou lòt ekip la? Lòt ekip lan, se pou genyen yon jwè ou 2 jwè ki kapab rantre nan entèval sa a. Ilistrasyon resant, se pas De Paul fè pou Messi a. Messi pa janm gen moun ki fè bagay sa pi byen pase l. Bon, malerezman pou le foutbòl, Messi genyen prèske tout bagay yo nèt, pa janm gen moun ki fè yo byen byen tankou l. Men sa, gon pakèt lòt nèg ki fè l. Messi l ap mache epi li antre nan entèval la. Sa vle di ke li dèyè do mitan teren Men zòn demilitarize a, depi w kite Messi ladan nou mouri wi. Ebyen se sa l ye wi. Se sa l ye. E se sa, se sa pou Bellegarde, pou Migné pèmèt Bellegarde fè, montre Bellegarde fè, e Bellegarde ta dwe konn sa tou. Paske jwè foutbòl ki leve an Frans yo, yo gen gwo kilti foutbòl. Donk li ta dwe konn sa tou pou l rantre ladan l. Men si se kòm demi bò kot Danley Jean Jacques li ye, Non, li pap kapab fè li. Oubyen l ap fè l twò rarman. Donk, nou wè Messi antre nan entèval la, li antre zòn demilitarize a, pa genyen jandam la, ebyen pa gen sòlda la, se li sèl kòm sòlda a se moman la, li rale fizi li, li tire jan l vle. Vwala. Ya, e anvan m kite w ale, piske m konnen ke ou sou wout, ou gen fatig. Se ki genyen dèyè Guimaraes, Paqueta avèk gwo Casimir an, ebyen pou fò nou gon jwè, fò nou gon jwè pou ki antre ladan l. Yè m t ap di sa wi. Gen 2 jwè teknikman e sitou nan drib, sitou pou Didson Lucius, an n di ke kotch lan pa ta yon coach, pa ta yon coach ki trè òtodòks. Sa vle di ke se yon moun ki kapab fè yon bagay surprenant. Li lage yon, li lage yon zam nan match lan e ki moun pa t atann yo. Epi ou mete Lucius fè travay sa a. Natirèlman, li pa ta kapab fè l san l pa antrene l. Epi li te, li antrene li epi ou mete Lucius fè bagay sa a. A monchè, li ta kapab bay rezilta wi. Bon, Men m panse ke Bellegarde kapab fè l tou. Natirèlman, li pa genyen, Bellegarde pa gen akselerasyon Lucius lan. Men li genyen klèvwayans pou l ta kapab rantre dèyè do nèg yo de tanzantan. Mwen genyen, m gen 2 dènye kesyon pou ou pou m kite w ale. Ki posti w t ap pran sou lan plas ekip, lan plas Meunier? W ap atake oubyen w ap atantis? M pa ta pral fè bagay moun fou. M pa ta pral fè bagay moun fou. Ou pa kapab w ap jwe anfas Brezil epi ou di ke w ap vare sou yo. Non, nou pa ka vare sou Brezil. An revanch, nou t ap, mwen t ap mande ekip lan e m kwè ke Migné oblije mande ekip lan jwe a fon, jwe kou yo a fon. Youn nan gwo defayans nou te genyen, se ke apèl de bal kwaze yo, apèl de bal an dyagonal Isidore yo pa janm jwenn repons. Misye rele epi pa gen moun ki di, misye di onè. Pa gen moun ki ba l pote anyen pou yo. Well, se sa, sa se yon bagay a korije. Lè yon moun di onè, fò w di respè. Donk, kèlkeswa mitan teren an, fò yo sèvi, fò yo sèvi Isidore lè l nan apèl yo. Bon, sa pa vle di ke depi l mande fò yo ba li l. Paske Li ka kreye fos pis. Li ka kreye fos pis. Li ka kreye fos pis tou. Li ka kreye fos pis tou. Li ka kreye fos pis. Se sèten. E te gon, te gon, te gon moman nan match la, te gon posibilite nan fos pis lan ke nèg yo te plis okipe de Frandy Pierrot. E Frandy Pierrot te kapab kase jwèt la sou misye presizeman. Malerezman, l pa t genyen souplès, mwen te pale de sa deja, pou l te wè li e pou l te kapab adrese pas la a contre-course de sans ke l t ap kouri an. Anvan m kite w ale, sa e anmède m pral anmède w, paske m konn, mwen konn, m konn ki rejwisans w ap pran an kachèt. E mesi. Non, nèg la se yon pwoblèm. Hein? Misye se yon pwoblèm. Sa vle di ke twazyèm gòl la an patikilye, sa vle di ke se gòl Messi 24 an an, 25 an an. Sa vle di ke le kontwòl la, dabò, pa bliye, se li menm ki fè pas la deyò a. Epi ti bway la retounen balon an ankò, kòm jan l te konn jwenn li avèk Alves lan. Epi kontwòl, epi frap enstantane, ba, tèt chaje. Men gon kote li ye, gon kote li ye, on dirè ke l pa bezwen gade ekran an, li konnen ki kote li ye, li konn kijan l ap choute, li konn kot gadyen an ye e gadyen an p ap jwenn boul la. Twazyèm gòl la. Monchè, mwen gen 2 tonton m ki te apantè. Youn rele Magloire Dautriche, lòt la rele Colbert Dautriche. M te konn wè nèg sa yo k ap apante tè. Misye se yon apantè li ye. Lè nèg yo ap apante, yo gen aparèy de vizi.